li m rele manman. Vrè manman m, m rele l nan non l. M pa rele manman m manman. Vrè manman m. Se grann mwen m te rele manman. Dam sa n ap gade an la. Demwazèl sa n ap gade an la. Jenny Queen n ap gade an la. Edikasyon m fèt. Grann mwen t ap fè komès pate nan Petyonvil, Dèlma 103. L ap fè pate. Fòk m rakonte nou ti istwa sa. Because m pa janm renmen rakonte moun istwa m, story, m toujou kenbe afè m nan mwen menm, avèk fanmi m ki konnen. Men lè m rete m wè n ap pale, oh Jenny Queen pa t fin lekòl, m di, èske tèt nou dwat? Nou pa konn yon moun, nou jis rete, nou mete yon bone nan tèt li, nou trase yon bone nan tèt li. Manman pa m, se te yon machann pate. M rele l manman, men se grann mwen. Kay mè, li di pitit pitit li, premye pitit pitit li pa pral lekòl lòt kote. M fin fè kindègatenn mwen nan, bon, nan Petit Chaperon Rouge. Apre sa, li voye m kay mè, Sè Etienne. Li di pitit pa l la pa pral lekòl nan lekòl bòlèt. Nou imajine nou? Sè Etienne? À l'époque, Sè Etienne était Sè Etienne. Se te yon lekòl. Kounye a li ka vin gaye, li pa yon ti jan bagay, men epòk sa, mè sa, se te gwo mè l te ye. Li mete pitit li lekòl la. Grann mwen ap leve a 6 heures du matin pou l al ouvè komès li. Apre sa pou l fè m manje. Li tou moutan avè m. Apre sa, etèn. Nou te abite Jakè, li tou moute avè m. Li ban m manje. Lè m fin manje, l al chèche pitit li. Li pa gen moun pou l kite m nan kay la non, paske manman m, vrè manman pa m, te avèk mari li di pitit li pa pral leve avèk bòpè. Pitit li pa pral leve avèk bòpè, li pran m. Lè manman m vin sot, lè manman m, lè. Gade cheri, gade, gade. Li vrèman bon. Yeah. Li nice. Li bon. Li nice. Nou p ap deplwaye li menm? N ap kite l konsa? Li bon konsa. Si m te gen spray. E pa si non, si m te pote, m te fè ti. Ou pa t gen nan spray? Because li di cheve w straight, li pa di m section. Genlè pa, genlè, bon, genlè te tou wè l gen pli an. It nice like that. Li bèl konsa. Li pa kranp. See? Si w vle w ka debagay li apre, but M ka kite l konsa. Yeah, it looks so. Ay, pye m pran kranp timoun mezanmi. Kanpe. Pye m pran kranp. Pa ka. Bon, w ap swe nan tounen, w ap gate makeup la, wi. Ay, konsa m ye mwen renmen swe. Ok, kounya n ap vire bò. Pou m vire bò la? Ay, kranp ap tiye m, m pa kapab. Oh! Kòman m fè pran kranp sa? Genlè kote mouda w chita. Shit. It nice, you know? Ou pale angle? Non, non. Men m konprann. M konprann tout sa w di yo, menm si m pa pale angle. Ou ba la fon ide. Wi, kay la kite m. Ki bò m te ye ankò? Grann ou. Wi, grann. Ke pa prêt ak bòpè. Wi, grann mwen te, ou t ap tande, wi. Grann mwen te di pitit li pa prêt a bòpè, li pran m. L ap fè pate, l ap peye lekòl mwen. Lè m gade m wè nou menm ki sot kote nou soti, nou pa konnen m, n ap betize avè m, o m pa t ret sou ban lekòl, m pa t sesi, m pa t sela. Kote nou konnen m? Bon, kote nou konnen m menm? E pa wè nou wè m sou entènèt la m ap jwe feyton, m ap lage foto. Kote nou konnen m? Kote nou konnen m? Pafwa nou rete nou anpil. Nou pa konn yon moun, nou tonbe pale sou li. Nou di tout sa k sot nan bouch nou. Men pafwa m ap mande, èske tèt nou dwat? Menm ke w dèyè yon fo paj, fò w ta di kèt gen de mo m p ap di tèl moun, paske m p ap santi m byen si yon moun te di m li. Nou pa gen, laplipa nan nou, nou pa gen sa ki rele an santiman. Lè nou pa renmen yon moun, Kite moun nan anpè. Pa antre nan bòks li, pa vin joure l. Nou konsa twòp. Talè a gen de twa moun ki te nan bòks mwen tonbe di m betiz. M fè oh! Apa tèt moun sa yo pa dwat? Tèt nou pa dwat, nou antre nan bòks moun, nou joure moun san moun nan pa konnen nou. Fòk nou kite defo sa, nou kite l, sa rele anpil. M pa konn si se te papiyon nou bwè ki fè nou anpil konsa, anvoye nou te antre nan bòks moun, joure moun, di moun tenten, di moun betiz, moun pa konnen nou. Li pa bon, li pa make sense. Kite bagay sa, nou kite l. La plupart nan nou menm e konsa nou ye. Te papiyon nou chita nou bwè nou anlè. M poko wè moun ki pa bwè te papiyon. Humm. Bon m pa di nou abitye. Antre nan box nou, nou kite defo sa. Nou kite l. Nou kite l. Moun pa konnen nou. Nou pa ka rantre nan box moun nap di moun nan bagay kap blese l, moun nan gen 100. Voup yo di nou pawòl la nou te gentan pral screenshot pou nou lage. Men nou chèche l paske moun nan pa anmerde nou. Moun pa menm konn paj nou men pou l ta vin fè vye kòmantè. Nou sot kote nou soti, nou pran nou antre nan box moun vin di betiz. Ban m kontinye kote m te ye a. Lè nou pa konn yon moun, nou pa moute pale tenten sou li. Nou toujou wè moun pa konn pale, nou toujou wè moun pa gen langaj, nou menm pou tèt pa nou, nou pa gen langaj, nou pa fòme. Pou tèt pa nou. Paske si n te fòme, nou t ap di kèt, al di betiz nan paj moun, pa plas mwen. Se sa nou t ap di. Nou sispann, paske nou pa konnen m. Paske chak m ap reflechi, m wè grann mwen pase mizè. L ap vann pate pou l fè edikasyon pa m. N ap di ki pa fin lekòl la. Pou mizè m pase mwen menm. Apre premye pitit fi m nan, m ale nan enfimyè m fè dezan. Mwen ba l vag, mwen pa kontinye l. Nou menm anvan anyen, moun pa fin lekòl, moun pa sesi, moun pa sela. Nou pa konn moun, nou jis anpil. Sa rele sou moun. Nou kite sou moun. Paske nou pa konnen moun, nou pa pale tenten de moun. Mwen menm, m pa konnen nou, m pap janm pale tenten de nou. Paske m pa konn vi prive nou. Nou pa konn vi prive m. Nou pa konn vi prive m, nou kite sou moun. Paske mwen menm, lè m moute ti tèt live mwen, nou toujou ap di m, oo, m sot fè repetisyon. Pito tout moun te fè repetisyon, lè yo moute omwen, moun pa ta jwenn de bagay ki pa sosyab pou yo pataje. Nou kite anpil, tande. Konsèy pa m pou nou, nou kite anpil. Nou anpil twòp. Sofoni baby. Konsa yo ye. Yo pa konnen w, antre nan box ou di w. E pa de twa betiz m jwenn talè a nan box mwen an. Lide m di m pa konnen. Lide yo di y ap joure. Yo joure manman yo. E manman yo m ye. Mezanmi di m betiz. E pa manman nou m ye? Joure manman nou. Joure manman nou. Men se sa k fè lòm nan, kritik. San kritik ou pap janm avanse. Non, gen de kritik ki twò lèd. Gen de kritik ki twò lèd ou pa, gen de kritik ki twò lèd ou pa al chèche yo. Depi se pa vre, ou pa gen chwa ke kite moun nan pale. Sarah la. Sarah la wi. M pa reponn wè. Kòmantè sa. M ta reponn ou wi men ou pa merite repons. M ba w vag. M poko non. M ba w vag tande. M p ap reponn ou. Paske sa m wè m ta di w, li p ap bon. M ba w vag. Kite chiklèt lan, m pa nan entèvyou, se blag m ap bay avè nou, m anvi fè nou wè m, moulen ti chiklèt mwen pou m dijere pil manje m sot manje talè yo la, pou vant mwen pa tankou yon ti vant. Humm! Kite m rilaks mwen a ti chiklèt lan timoun. Ke je veux dire bèf an anglè sa m konnen. Cow. Anmèdan nou ye. Wi, kite ti chiklèt mwen la. E mwen k ap bay blag avè nou, mwen m vin fè nou wè m. Madanm. M rayi san yo jan m bon. M di m rayi san yo poukò jan m bon. Depi yo pa renmen w frè m. Tout sa w fè pa janm bon pou yo non. E konsa yo ye. Tout sa w fè pa janm bon. Yo la y ap vin di betiz anba paj ou. E yo sanwont, yo p ap kite. Mwen m vin live la pou fanatik mwen m vin live, m pa vin live pou lòt moun, m pa konn lòt moun. Pou fanatik mwen, pou fanatik mwen yo m live la. M pa konn lòt moun. Tout lòt moun ki vin di betiz anba tèt paj mwen soti. Nou kite anpil, nou soti. I love you too bebe. Ricky ap gad live la. Ay coucou. Pierre Louissaint. Non, gentan echape m pa wè l. 8 è wi m tande 8 è kòman kòman pwogram nan ap kòmanse li ka kòmanse la mwen m ap prepare m. Kòman w fè atis paske w pa konnen m kijan w fè anba ti tèt paj la Sèt m dakò avè w ou ka pa konnen m men kòman w fè anba paj lan la kòman w fè la kòman ou fè la. Ou gen entènèt la? Ou gen wifi pa? I gen kòd sou li? Jenny, èske w ap gaye cheve a oubyen retire kèl yo? M ap gaye yo lè m fini. Yo pral tonbe sak fè m pa vle demare mikwo. Yo pral tonbe vre wi. But they nice. Yo bon? Yo bèl. Ou fin fè live la? Non m pral ale la, m pral met rad sou mwen. M gon dòmi la tou. Kiyès sa eh? Ki limena sa? Ou pral manje tèt mwen bebe? Bebe! Ok. M gentan fin benyen lontan, m gentan fin benyen. M pral next door kot Blondie a. M pa konnen non, mwen wè li di m pou m vin tcheke. Blondie di m ok. Alright. Ay! Bon gen espri sa kap fè m tonbe tounen. Mwen te fek mesi. Ah, ou pa nan live. Woy! Apre! M pa vle nan live non papa. Se pa mwen menm. Cheve a m te vin fè sèm. Son bouzen, ou bèl Jenny. Ou bèl wi. Mèsi. So ou vle kite l konsa oubyen m vle m gaye l sa w vle m fè nan li? Genlè lè m prale m ap gaye l. Ok. M M ka fè yon ti kite l konsa. Paske si ou gaye l ap vin. Ou konprann? L ap vin kou ap tonbe. Oh non, m frèt, m pa kapab. M pase ti fè cho sou anlè pou plim yo kouche. Pou plim nan avan kouche. A pa sa ide. Kòman telefòn nan? C'est quoi l'histoire? Genlè nyaj la rete syèl. Kòman sa se fè? Ou va eseye pou wè. Li pa ka tonbe. Woy. Oh oh. Ah. Oh oh. E se pa sa k vin ak limyè a? Bay nwa sa. Poukisa l la? Ou kwè? M pa kwè sa. Se pa li. Sa e pou. Pou fann. Ebyen fini pou m pase bay la nan. Ah, ou poko fini? Non, m ap pase yon ti bay pou l ka rete pou cheve w pa plede ap leve. Dezole. Ta. Ebyen non, non. May limyè non timoun, pa gen ekleraj. May limyè. Lè m pase sa, li kouche cheve w pou cheve w pa plede ap leve. Pa gen ekleraj la menm menm menm. Oh! Talè, talè. M frèt, m tou etenn. Li twòp pou mwen. I love you. I love you. Frison, m fè frison, m fè frison, m etenn li. Se frison konm la m chire. Mwen bon. Timoun. Mete yon bèl sou ou tou yanm. Tou kale lè fini koute. Non, non. Talè. Si frison pran la, l ap bon mwen menm. Ay. Ouy. Kè m ap rete. E kisa w ap fè touche? Kè m ap rete, hein? Kisa w ap fè touche? Kè m ap rete, timoun pa kapab. Oh! Ou fini? Mèsi. Ou wè tal lòt bò an pou ou bay tèt li. E kòb la? Hein? E kòb la? Non, e dam nan, wi. Ki moun k ap peye? E Madan Francky. Natacha? Ou fini, wi? Ou renmen l? Wi, li bon, wi. A pli ta, m ap bay nan pwogram nan. Kisa m manke? M pa ka lwen san sa. San sa. Ok, bye bye. Bye bye. My phone. Merci. No problem. Tou kole avè m li ye. Sa se twa. M pa kouri etenn tout bagay la. M chire, timoun. M pa gen tan etenn tout bagay la. Frison pran m sot anlè a la. Mwen mouri nan kè bloke. Moun k ap tchibe a, ou rayi m la. M te rele w la. Ma soeur est mon ennemie. Konsa l te rele. Bon timoun m pral ale wi. M te pase vin fè nou wè m. M t ap ba nou yon ti kout istwa. M pa gentan fin bay li. M gen pou m live nan jou yo. Pou m rakonte nou l byen. Kada, al grate tande. Oh oh. Dede. Frenzita bebe. Fo bounda se pou. Toujou kenbe diskou a. Bon kounya la. ta wont. Lè m te Pran 10 000 dola sa m monte Sendomeng nan, 2019. E nou te ban mwen l. E nou te ban mwen l. Kounye a pou m ta wont nou, pou m di, pou m ap mache di, m pa fè bounda m. E nou te ban m ti kòb sa. E pa nou non. E mari m. M fè dach la. Ok?